e lòt zanmi k ap swiv nou atravè lemond antye. Nou konnen kesyon entènèt la de nos jours se yon kesyon mondyal. Sa depann de lè w ap gade l la, bonswa pou ou. Jodi an, se Unique Studio Photo and Ecotax Multiservice ki rantre lakay ou. Kisa l pot pou ou? Jodi an, n ap kòmanse avèk yon bèl pwovèb kreyòl ki di, Rakonte se vann, plenyen se mande. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Mwa d'oktòb ki sot pase la, se te mwa kreyòl. Se sa k fè n pote de bèl pwovèb kreyòl sa yo pou ou. Ebyen, nan Unique Studio Photo ki sitiye li espesyalman a Jacksonville, Florida, ki genyen yon pakèt jèn fi avèk jèn gason ki met tèt yo ansanm pou yo fè pwomosyon spesyalman pou biznis ayisyen ki nan kominote a. E biznis lòt moun tou an jeneral, paske Unique Studio Photo li vle di biznis, marketing. Ki lòt sèvis ou kapab jwenn nan Unique Studio Photo? Nan Unique Studio Photo, nou genyen reparasyon nou fè pou konpitè, laptop, tablèt, telefòn. E anndan menm Unique Studio Photo sa tou, nou fè repòtaj sou maryaj, batèm, baby shower e nou gen yon spesyal sèvis danimasyon DJ ki fèt nan Unique Studio Photo. E anndan Unique Studio Photo tou, nou genyen taks. Kote kòb ou gen pou fè a, y ap ba ou l. Yo pa pral mete w nan tèt chaje, se pa moun k ap montre w montan epi lè w tounen, montan an chanje. Se kote t genyen garanti nan Unique Studio Photo. Ebyen, gen lòt bagay toujou Unique Studio Photo pote pou ou jounen jodi a. Nan Unique Studio Photo, nou fè pwomosyon, kòm mwen te di w avan, pou biznis ayisyen ki genyen nan Jacksonville. Nou kòmanse avèk Jacksonville paske nou Jacksonville, se yo menm ki pli prè. Nan Unique la, n ap jwenn, nou genyen de restoran ayisyen. Pou nou kòmanse avèk Sunrise Café, ki sitiye li sou Blanding Boulevard, ki tou prè Orange Park. Nan Sunrise Café, n ap jwenn tout bon manje Ayisyen renmen manje. M konnen nou renmen poul anpil, Ayisyen renmen poul avèk diri. Nou konn sa. Men, apa de Sunrise Café ki sitiye kò l nan Blanding, nou kapab desann pli ba nan zòn University, zòn sa, kote nou kapab jwenn Beignet Caribbean Restaurant. Nan Beignet Caribbean Restaurant, nou jwenn yon spesyal bouyon ki fèt chak samdi maten. Depi ou nonm ou bezwen remonte kò ou, w ap prale nan Beignet Caribbean Restaurant ki sitiye li nan University, nan Street Bam spesyalman, epi n ap jwenn Beignet Restaurant. Men pandan nan Beignet Restaurant, pandan y ap prepare bouyon an pou ou, ou kapab fè yon ti koudèy sou kote a la, w ap wè de lòt biznis ayisyen. Premyèman, w ap jwenn Define Hair Design. Define Hair Design, se pou tout nèg k ap marye oubyen k ap fè yon bèl sòti, ou bezwen fre, w ap rive wè Frantz. Frantz nan Define Hair Design, l ap mete w nèf, brand new. Apa de Frantz, n ap jwenn tou Al, Al Tax. Al se yon lòt zanmi, se yon konplèks ki genyen biznis ayisyen definitivman nan Barnes Road nan University. Answit, nou genyen yon lòt zanmi ki mete anpil frechè sou mesye yo deyò a, ki se Lou Barber Shop. Lou Barber Shop, n ap jwenn li sou menm Blanding Boulevard la. Si yon moun ta renmen pran yon frechè, ou w ap pran yon wikenn, oubyen pou yon wikenn w ap pran yon sòti, ou pral nan yon bal, oubyen nenpòt lòt bagay, maryaj, eksetera, ou kapab wè Lou Barber Shop. Lè n di w Lou Barber Shop e Frantz Hair Design, nou wè se de nèg sa yo konstitiye yon pè sizo dò. Se pa sa sèlman jounen jodi an nou te pot pou ou zanmi. Unique Studio Photo Hair Design pote yon lòt mesaj kote genyen lè moun marye se yon bon bagay e kisa k konn fè youn sonje lòt pandan yo pa ansanm? Ebyen, tèks nou pot pou jounen jodi an la, se yon tèks ke n tire dans le chant du roi Salomon 1 et 2 ke m ta renmen pataje avè w, ki di, Fason w montre w renmen m pi bon pase diven. Fason montre w renmen m pi bon pase diven, se pawòl moun marye youn di lòt ak jès youn konn fè anvè lòt gen efè pozitif. Wa Salomon te di Choulamit lan bèl tankou lalin e lè lalin nan plèn, li klere tankou limyè solèy. Men, wa Salomon te di lòt bèl ti pawòl kote li te di Choulamit lan, M ap fè yon bijou ann ò k ap gen ti dekorasyon ann ajan sou li pou ou tou. Men, jèn fi an te rete fidèl anvè bèje l te renmen anpil la. Men, ki kote jèn fi a te jwenn fòs pou l te rete fidèl anvè bèje l te renmen anpil la? Nou jwenn repons lan. Se paske bèje l te renmen anpil la te konn fè bèl ti jès anvè Choulamit lan e l te konn di l bèl ti pawòl. E non bèje a te rete kontinye konfòte Choulamit lan pandan l te separe avèk li. Non bèje a te tèlman konfòte Choulamit lan, li te fè l santi se kòm yon diven ki fè kè lèzòm kontan anpil. E malgre tout bèl pawòl wa Salomon t ap di Choulamit lan, sa pa t briding Choulamit lan. Li te stil kontinye rete fidèl anvè bèje l te renmen anpil la. Vrèmanvre, lè moun marye yo sonje bèl ti pawòl ak bèl ti jès youn konn fè anvè lòt, sa fè lanmou an genyen plis valè toujou. Se sa k fè, nou menm k ap suiv nou jounen jodi a la, moun marye oubyen w se fiti marye, sonje pou toujou gen bèl ti pawòl pou di madanm ou avèk bèl ti jès pou fè anvè li menm. E lè youn kontinye fè bèl jès anvè lòt, e sa ka fè lanmou sa dire pi lontan. Mèsi! Se sa n te pot pou ou jounen jodi a, zanmi ki t ap swiv nou sou entènèt la. Babay, a byento!